djaz sa yo. Men gen yon lòt gwo bout tonton enfòmasyon. Pa bliye ke m te di nou se pa ti koze ki gen nan etchenmay sa a. Sètadi, jodi a nou te anonse ke nou te chaje tankou lapolòy. Kisa k genyen ankò, madam, mesye, an tèm denfòmasyon pou n pataje avèk ou maten an? Ebyen, gen fòt posiblite, gen fòt posiblite la pou nou pèdi L'orchestre septentrional surnommé la boule de feu internationale. Gen fòt posiblite pou Septen ta kraze. Pa bliye ke Septen te, pwoblèm sa a li te egziste nan djaz sa deja. Ok? Pa bliye ke nou surnome Septentrional kòm le doyen de la musique haïtienne. Comment peut-on expliquer ça? Se paske Septentrional se youn nan djaz, se youn nan òkès ki egziste menm avan le konpa. Ok? Konpa, 1955, m kwè ke Septen, 1948, si m pa twonpe m. Ok? Ebyen la, nou wè, Septen egziste menm avan le konpa, c'est la raison pour laquelle nou surnome Septentrional, madam, mesye, comme étant le doyen de la musique haïtienne. Ebyen, kesyon konfli d'enterè nan djaz sa, dans un premier temps, te fè ke nou te manke pèdi Septentrional. Ebyen, Septentrional se yon djaz ki genyen dè fan, dè djokannèl ki vrèman konekte avèk djaz lan, yo te menm debake sot nan peyi etranje, rantre an Ayiti, vin fè yon asanble d'une façon pou nou pa pèdi Septentrional, madam, mesye. Ebyen, menm konfli d'enterè sa, sitou aprè lamò de Ulrick Pierre-Louis, pa bliye ke Ulrick Pierre-Louis te konsidere Septen kòm byen prive l. Ebyen, menm konfli d'enterè sa a toujou egziste nan, à l'intérieur de cet orchestre. Je vais parler de l'orchestre septentrional, la boule de feu internationale, madam, mesye. Menm pwoblèm sa a, li poze nan òkès lan. Ebyen, jan m sot di nou la a, genyen fòt posiblite, jan nou pèdi Enposib lan, ebyen, madam, mesye, gen fòt posiblite pou nou pèdi Septentrional, surnommé la boule de feu internationale. Ici, Chanel Compas, ici, John Destra Compas, ici, Radio La Classe FM 93.3.